Mesye dam, sa ekstrèmeman sa pa bon. Gen de moun, tankou m gen yon madam la, gen yon gang ki gen nan tèt li Nordeny Pascal. Nordeny Pascal, ansyen responsab kanpay elektoral Jude Celestin nan inite 2, inite AS 3, ki yon gang. Depi se kote yon dyaspora gon tè yo idantifye l, li mete antèn idantifye tè a, al pran tè a. Ke tè a bare a mi, ke tè a gen sòl, ke tè a gen kadna, ke tè a gen kay sou li. Si nou bezwen fè solidarite a dyaspora yo, se la a. Paske lè yon Ayisyen ap travay nan kondisyon ekstrèmeman difisil, pou yon Ayisyen di m li travèse 10 peyi a pye, 11 peyi a pye pou l rive Ozetazini, pou l fè yon ti kay oubyen pou l fè yon ti kòb pou l voye achte yon ti moso tè ann Ayiti, Epi pou di m paske w gen zam, ou gen gang, ou debake, w ale w pran li, m panse sa li s on skandal. Ebyen, maten an nou ta renmen atire atansyon moun sou sa, sou yon pakèt dyaspora ke yon ansanm de moun ann Ayiti ki gen zam nan men yo ap deposede yo de byen ke yo genyen. De pwopriyete ke yo genyen. Kòmsi tè a mèt bare, tè a mèt gen sòl, li gen gadyen, si yo pa touye gadyen an, yo fè dil a gadyen an. Kay la mèt la, yo fè tout sa yo kapab pou yo, si yo pa ka lwe kay, pran kay la nan men gadyen an, yo kokokte a gadyen an, swa yo ba l kòb, oubyen yo touye l, oubyen yo ekspilse l. E ekip nèg sa yo, yo gen avoka yo, yo gen jij de pè yo, yo gen jij yo nan tribinal premye enstans, yo gen jij yo toupatou, yo gen tout, yo gen tout yon machin, yo gen polis yo. Y ap deposede moun yo de byen yo. Sitiyasyon m ap pale nou la a, mesye dam, li nan Bèlvil, li Vivi Michèl, li Piblen, li Dèlma, li tout kote. Lè moun yo pote plent, ou pran jij de pè, w al fè konsta. Tribinal la ka fè ennan, dezan, twazan, li pa janm pwononse l. Imajine w, lalwa di depi ou brize yon mi, yon kay, yon baryè, ou brize sele a, se yon krim. Ou kraze mi an, ou antre anndan espas la, se destriksyon. Moun yo pa gen okenn rekou. Moun yo aletranje, lè yo konnen y ap vin lakay yo, lè yo vin yo jwenn kay la abite. Sa se pa yo k vann kay la. Gen de notè, notè yo pase byen moun yo vann, pèmèt byen yo vann, san ke moun yo pa gen ni tit ni kalite. M panse sa se yon lòt fòm de kidnaping. Se yon lòt fòm de koripsyon, se yon lòt fòm de vòl ke nou menm nou kondane. E maten an mwen fini pou m di, Nan Piblen, nan Fwanovil la, gen yon madanm ki gen 62 zan Ozetazini. Fò n ta wè nan ki sitiyasyon madanm nan paralize ba. Li t achte yon ti pwopriyete. Tè a bare. Li, yo ale yon premye fwa. Yo koupe kadna. Yo ouvri baryè a, yo antre. Jij de pè vini, yo kraze mi an kounye a. Yo ouvri ba, moun yo moute, yo kounye a yo kraze l yon twazyèm fwa. Nòdemi Paskal mete. Lè w al gade tit madanm nan, notè l achte a se notè respekte. Madanm nan gen pwopriyete a depi 2000, Emiliz François gen pwopriyete a depi 19, depi 2014. Ò, nèg a zam anpeche, nèg sa yo anpeche yon moun gen yon pwopriyete, gen kay, gen byen, alòske kou gon bagay nou di n ap fè solidarite a dyaspora. Nou menm nou ta renmen moun yo fè solidarite a dyaspora, lajistis fè solidarite a dyaspora, laprès fè solidarite a dyaspora, dan se sans. Se pa lòske moun yo fè de bagay ke yo pa t dwe fè, tankou 20 mil moun, 30 mil moun leve la al anvayi yon peyi. Wi, si moun yo soti depi an Ayiti, se mizè yo pran kanntè, yo pran bato, epi yo ekspilse yo, yo fè, se pou nou kondane l. Paske tout moun te wè kòman Joe Biden te mete ajenou pou l te mande padon a pèp ayisyen. Men tou, jodi a, se pou nou di, fòk Ayisyen parèy nou yo sispann fè nou pran desepsyon. Sispann fè nou pase pou de kanaj, sispann fè nou pase pou de vwayou, an konprenan o yo pral chèche sa yo rele la solidarite entènasyonal. Solidarite entènasyonal, se vre Desalin te batay, Desalin te batay pou nou goumen pou nou fè peyi sa a. Brezil ou di w ap kouri ann Ayiti, ou pa vle kanpe pou nou goumen ak kidnapè yo, men peyi Brezil kote w prale a, se li ki envante kidnaping atravè Lewòp. Sa vle di, nou gen kidnaping lakay nou se vre, men nan peyi ou prale a se yon peyi kidnaping. Sa vle di, jodi a sa pou nou fè, se nou tout mete men pou pèmèt stabilite, lapè, trankilite tounen anndan peyi a, epi pwoteje moun ke nou konnen k al travay nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil ki gon byen, epi apati de la, n a konprann, n a ankouraje dyaspora sa yo ki gen kòb, ki ta renmen vin envesti an Ayiti, enben l a konnen jodi a si l vin envesti, envestisman l nan garanti, li p ap bezwen pran kanntè a 10, 15, 20 mil dola ameriken, men l a pito voye fè yon byen an Ayiti avèk lajan sa. Mèsi.